Byenveni yon lòt fwa ankò sou chanèl la. Rezon ki fè m fè videyo sa, se pou m kapab prezante nou yon aplikasyon ki rele Phonto. Aplikasyon sa la pou w kapab ekri sou imaj. Kèlkeswa imaj li te ye an, menm si se yon foto ou te gen sou telefòn ou, ou ka ekri sou imaj. Lè w fèk monte l, se konsa entèfas lan ye. L ap monte konsa. W ap klike anlè a la pou w kapab kòmanse. Lè w klike, y ap ba w de posiblite. Swa pou chwazi yon imaj ou gentan genyen deja, oubyen si w pa gen imaj lan deja, sa se dezyèm opsyon pou w kapab chwazi imaj aplikasyon an tou vini avè l. M ap klike sou dezyèm nan pou pi vit. Li parèt konsa. Sa se tout sa aplikasyon an vini avè l. Ou kapab chwazi klike sou nenpòt pou w kapab ekri sa w bezwen ekri a. Aplikasyon sa ap itil ou pou Instagram, l ap itil ou pou Facebook, pou nenpòt sa w bezwen. Ban m chwazi sa. Lè sa monte gen lòt posiblite ankò. Gen posiblite pou kapab chanje dimansyon imaj lan. W ap klike anlè a la, sa se lis dimansyon yo. Ou menm w a chwazi sa w bezwen an. Mwen m chwazi premye a. Epi ou itilize l la. Gen opsyon la tou pou kapab chanje koulè a. Sa se tout koulè ke w ka bay. M ap chanje l an wouj. M fè ok. Ou fè ok ankò pou w ka itilize l. Lè ke ou fin chwazi imaj ou, men tout opsyon aplikasyon an li ofri, m ap prezante nou yo grenn pa grenn. W ap klike sou ti kreyon sa la pou w kapab kòmanse ekri sa w bezwen an. Meni sa ap monte, w ap antre tèks ou an la. Kòm tèks, m ap ekri pa bliye abòne avèk chanèl la. Ok, la, se pou kapab santre tèks lan jan w bezwen. Swa ou fè l soti de goch ale adwat, swa ou fè l soti de dwat a goch, oubyen ou fè l rete nan mitan. W ap klike l pou fè l tonbe kote w bezwen ou menm. La se, sa se tout stil ekriti ki vini avèk aplikasyon an. Ou menm ou kapab chwazi stil sa w bezwen itilize pou sa w bezwen ekri an. Dezyèm sa li menm, se kote w ap telechaje. Yo menm yo ba ou l avèk yon pati, men ou menm ou kapab al telechaje lòt. Mwen menm m te gentan telechaje anpil, sa se sa mwen menm mwen telechaje yo. Se ou menm ki prale sou yon sit, m ap mete sit lan pou nou, ke sa ki fè w plezi an, epi w ap chwazi l. Ban m itilize sa pou videyo sa. Sa se tèks, sa se li monte. Lè w fin ekri sa w bezwen an, opsyon sa yo wè la, se avè l ou pral mete bote nan sa w bezwen ekri an. Tèks lan, se pou w kapab modifye tèks ou fin ekri an. Fon an, se pou w kapab chanje stil ekriti an. Ke m te gentan chwazi youn deja. Stil, stil lan, se ladan w ap chanje koulè tèks lan. Vwala, ou chanje koulè tèks lan. Se ladan tou, lè w klike la, gen opsyon pou mete lonbraj nan tèks lan. Se ladan tou. Ann di ke m ap mete lonbraj an nwa, ou ka wè la, alfa, se pou kapab fè l fonse oubyen pal. N a jwe avè yo, men opsyon yo la, gade yo, chache kòman pou n itilize yo. Gen stroke. Stroke lan li menm nan se pou kapab mete kontou nan tèks lan, pou ka antoure tèks lan avèk yon koulè. Ann di, bon, m mete nwa pou n ka wè a kisa l ap sanble. Men kisa stroke lan. Sa se aparans sa l ap sanble an ki parèt anlè a la. Sa se pou kapab fè l pal oubyen fonse. Sa se pou kapab fè l pwès oubyen mens. Nan stil ankò, w ap jwenn background ki vle di pa dèyè tèks lan, anvan l chita sou koulè ou te chwazi pou imaj lan, pa dèyè l ou kapab mete yon lòt koulè. Bon, m chwazi blan. Ou wè kòman l parèt lan la. Lè w klike sou alfa, ou fè l pal oubyen fonse. Sa, se pou w kapab fè l vin pi laj. Sa, se pou ka fè sa w chwazi a vin pi wo. Sa, se pou pwent yo. Pwent sa w chwazi an pou kapab ba li fòm. Nan, sa se pou kapab modifye espas ki anndan lèt yo, oubyen si ou te fè 2 liy, mwen m ekri yon sèl liy, si ou te fè 2 liy, sa se pou ka mete plis espas oubyen mwens espas nan mitan chak liy, sa e mwens espas oubyen plis espas nan mitan chak lèt. Sa li menm, se pou kapab, ou ka chwazi ba l yon fòm, ou ka fè l vin won. Vwala, ou kapab fè tèks la parèt konsa, depandaman de sa w anvi fè avè l la. Size, se pou kapab modifye dimansyon tèks la. Vwala. Sa, se pou kapab santre tèks la, pou ka modifye kote l plase sou ekran. Si m fè sa, li ap tonbe nan mitan, soti anlè al anba. Si w fè sa, l ap tonbe nan mitan de goch a dwat. Sa se jis yon egzanp ke m pran avèk nou pou m te fè videyo a, men nou menm, nou kapab mete tèks pa nou e nou ka mete koulè pa nou, nou kapab modifye l jan nou swete tou nou menm. Se tout sa m te anvi montre nou. M ap mete link pou nou download aplikasyon an e m ap mete link pou nou kapab telechaje lòt stil ekriti. Mèsi paske w te gade videyo a. Abone avè chanèl la si w pa t ko. Kòmante, poze kesyon si w genyen. E ou menm, si w gen lòt bon aplikasyon tou ke w konn itilize pou ekri, ou kapab toujou prezante m ni, ou ka toujou pale m de li nan kòmantè yo.